M pa gen kont a nèg. Pandan Klass ap jwe, m ap met bagay nan men m, men lòt la di djòl mwen, men kaka. E sa m tande a vrèman tris paske misye se ansyen kolaboratè m, bon, ansyen anplwaye m. So, e sa deranje m. Men gon kote, mwen kontan sa k rive misye a pou l korije. Paske misye pran yon baton deja nan Hautes Études Lali, nan pran mikwo nan men moun, yo bat li. Misye pran yon baton Sent Terèz, nan pran mikwo, yo bat li. Misye pran yon baton Ench tou. Sa fè 3 kote. M toujou di BET, ou se atis. Lè w rive yon kote, epi e pa tout kote pou w ye tou. Menm si w rive nan yon pwogram, depi se pa mèt pwogram, bon se mèt pwogram nan ki te rele w gen dwa chwazi pa di non. Yo pa menm rele misye nan mikwo, depi l rive yon kote, fò l ap pran mikwo, fè wè, fè makak, fè grimas. E se si kounya la, gade kounya misye al pran mikwo Etazini, gad kòman yo bat li. E ou pa gen papye. Oh, men Wallace rele m, men Wallace rele m. Wallace, Wallace. Wi. Klass ap jwe, Mannik ap anime, fini m fin anime, pandan m prale, e gade m gade, nèg la di, oh, m t ap trip sou li. Sa w tande a, pandan m, kòm m wè pa t gen lapolis la, oke, m vire do m m ale, m wè misye tire kout pwen l, misye tire kout pwen l. Sa vle di ou pa ka riposte. Nèg la mèt benw a souflèt, ou poko gen papye nan peyi a talè w tande wal fè case zanmi m, epi sa w tande a yo back ou Ayiti. So fòk misye korije. Lè m te konn ap pale l Ayiti, misye genlè panse se rayi m te konn rayi l. Ou wè sa, misye fèk kare pran baton. E misye ap pran baton pou lavi l. Misye soumoun twòp, li renmen fè tchoul twòp. Ou pa, epi l ap bwè rès moun ankò wi. Ou konn sa k bèl la? L ap bwè rès moun. Li pral nan pwogram. Li p ap depanse. M pa di anyen monchè, misye tire kout pwen li, kòm m wè pa gen lapolis la, m vire do m m ale. Yè swa ou t ap kriye? Non, nan klas m te ye, pandan m nan klas yè swa. Epi klas t ap jwe, Pipo, Richie, epi m t ap anime. Pandan m fin anime, epi m prale, patnè e, patnè e. Patnè 5 lan, gwo patnè wo a. Konprann yon nèg ap fè yon pwogram, li pa envite w pran mikwo, w al pran mikwo a pou w trip sou li ankò. L ap blaze w zanmi m. Antoulèka patizan, e m ta swete ke misye pran fòm kò l nan peyi moun yo. Li deja pa legal, epi kounye a la l ap fè makak, kounye a al fè nèg bat li. Nèg wè k bat BET a, e paske l konnen misye pa legal tou. Antoulèka patizan, m gen enpresyon, daprè sa m aprann papa yo di m je misye vin wouj tankou bètrav la. Madanm misye prèske pran je l pou yo fè salad ris avè l. Yo p ap respekte pwogram moun e konsa li fèk kare pran baton.